Bonswa, bonjou, si w ap gade maten, bonswa, si w ap gade aprèmidi e aswè. So, jodi an mwen pote yon ti videyo pou nou. Se yon diferan, e pa yon diferan videyo, m te fè yon videyo cheve deja. Men si n poko abone, make sure ou abone, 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 fè kòmantè, like, renmen videyo an, epi tou, yeah. Yon videyo, lòt videyo cheve, mwen te vle pataje avèk nou, ke de cheve mwen achte. Li vini nan bwat sa. Oh, pa gade zong mwen non. Epi tou men lòt lan. Talè. Men lòt cheve an. So, mwen achte yo nan Amazon. M te gen yon videyo cheve, m te mete cheve sa ke yo te voye ban mwen sou Amazon. Depi ou isi, ou konnen Amazon, ou konnen Amazon w ap jwenn tout bagay sou Amazon. So, mwen menm se, m fèk ap achte bagay sa yo sou Amazon, bagay cheve sa yo sou Amazon. So, mwen te vle pataje avèk nou pou m ap pale. Ouf. M te vle pataje avèk nou. M poko janm ouvè yo, m poko gade yo. So, mwen ap ouvè yo ansanm avèk nou pou m wè kòman yo sanble. M pa konnen si yo bèl, si m ap ka mete yo, oswa si ou menm tou ou vle achte yo, ou ka achte yo. So, yeah. Mwen te di sa nan videyo sou kisa chanèl mwen an baze. Baze m te di gen de lè m ap fè bagay review sa yo, m ap fè m achte bagay pou m montre nou, m pataje ansanm avèk nou, ok? M pa gen bagay yo sou telefòn mwen, sou Amazon paj mwen an, paske se pa t ladan li mwen te achte li. Se pa sou account pa m nan m te achte li. Ok, cheve sa li rele B-Bone 14 inch. So, li se yon ti cheve kout, epi tou li gen bagay beng devan li. Men se pa cheve imen li ye, pa cheve natirèl li ye. Se synthetic cheve li ye. Li te vann 20 dola 99 sou Amazon. M ap mete link lan anba videyo, ou gen dwa tcheke li. Si w isi, ou enterese, ou ka achte li. Men si w Ayiti, ou pa ka achte li. Si w gon moun isi, ou ka pran foto a, ou voye ba li pou l achte pou ou sou Amazon, men ou, m pa kwè ou ka achte. Sa se konsa cheve an sanble. Men li. Nou wè li? So, se yon koulè woz, yon koulè mov kouri sou mov li. So, yo voye sa avèk li pou mwen. Sa se yon wig cap, se yon bagay pou mete anba avan mete cheve an. Men m pa itilize sa yo, m pa renmen itilize sa yo. Yo pa tèlman rete nan tèt mwen. So, sa se cheve an. Honestly, verite, mwen renmen li, mwen kòmanse renmen li. Ti koulè a byen bèl, ok. Men li synthetic, li, ooh. M gentan wè se yon cheve ki ap mare anpil. So, yeah, li pa vin avèk bagay ti dan yo pou kenbe nan tèt ou. Cheve sa yo lè w achte yo, se pa cheve pou mete pil konbyen fwa, ok? E pa cheve tou pou mete nan tèt ou pou w ap dòmi avèk li. Se cheve pou mete jodi, tankou ou pral nan yon ti bagay, nan yon ti bagay espesyal, ou mete li, epi tou, lè w vini, ou retire li. Padon wi, soutyen m ap parèt paske fòm mayo an m mete sou mwen an, ki fè li ap parèt. Ok, men cheve an wi. So, mwen di nou sa, si w Ayiti, ou p ap ka ale sou nèt pou achte cheve an. Se si ou gen moun isi, ou gen dwa pran non an, kote m ap ekri li anba videyo an, epi tou fè yo achte li pou ou, pou voye l pou ou. Men si w isi, ou ka ale sou site lan ki amazon.com, epi tou w ap jwenn li, oswa ou klike sou link pa m nan ki anba a. Se just m pataje li ansanm avèk nou, se pa kòb m pral fè. Epi tou w ap jwenn li. Mezanmi, mwen menm, m pa t ap janm ka mete yon bagay konsa. M pa ka ouvè je m. Ouf. Ouh. Gade bagay ki te fè je m wouj. So cheve an, si ou se estetisyèn, jan yo di l la, mwen mwen pa se, mwen pa estetisyèn, m just fè cheve m, m gade sou YouTube, mwen fè cheve m. Men ou ka fikse li, ou fè li ranje byen bèl. Tankou m ap koupe ti pwent yo paske bagay lan fè m pa ka ouvè je mwen mezanmi, yeux. Ok, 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 ok. Ok. Ok, cheve an mezanmi. Ki bò m ka mete cheve sa? Ki bò ou panse mwen ka mete cheve sa pou m ale? Mwen renmen koulè a, se vre men li pa founi. Wè pandan m ap rale li, cheve a ap soti ladan li. So, li pa yon cheve ki founi. Devan beng nan, sa ti cheve sa devan tèt ou an li pa founi. Si ou menm ou renmen cheve konsa, ok ou ka mete li. Men mwen menm depi m mete cheve bagay sa yo devan figi an, fòk li gen anpil pil cheve ladann pou yo pa wè fon tèt mwen menm menm menm. Men son bèl ti cheve li ye. Gen moun Ayiti lap fè byen bèl oswa moun isi si ou renmen cheve koulè lap fè w byen bèl. Men mwen menm, m renmen cheve koulè, men m poko fin fil cheve an. Paske li pa founi devan an. So sa nou panse? Ban m vire dèyè. Kòman dèyè a? Sa se, sa sa ye la? Men dèyè cheve a. So di m sa nou panse. Èske nou renmen li? Paske mwen menm, cheve a fè m sanble. Nou konn ak kisa cheve a fè m sanble? Li fè m sanble avèk, ouh, men tèt m ap gate. Li fè m sanble avèk moun ki nan lari yo. Padon, mwen di ki ap, you know. Men m konnen gen yon moun, mwen menm li gen dwa pa fè m byen, men, ouh, men gen yon moun kanmenm l ap fè byen e gen yon moun ki renmen li pase mwen. Men mwen menm, mwen pa renmen cheve an. Ok. Ok, an nou mezire lòt cheve an. So lòt cheve an ki formal hair, èske e la l soti? Mezanmi, se cheve m ap mezire pou nou. Nou pa bezwen gade kijan m lèd, ok? Ban m gade mwen si m jwenn lòt cheve an pou nou, ok? Ok, an nou mezire sa. Ok, sa se yon ombre peach pink, se yon cheve woz ankò, men ki kouri se yon lòt koulè, oranj. Epi tou li gen nwa ladan li. Oh, epi tou sa se lace li ye. Ooh, kisa nou panse? Lace lan, wi. Mwen renmen lace sa yo anpil, anpil, anpil ki elastik. Gen lace ki di, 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 lè w mete yo fè devan tèt ou fè w mal. So sa se yon lace li ye, wow. Li gen ti peny yo pou fre nan tèt ou avèk, ok. Sa genlè ap bèl. So, m ap mezire li. Wouh, Jesus. Ok, m pral koupe devan an. So, sa se lace lan, li vini avè li. Ou pa ka kite li ladan l. Men cheve an, m ap koupe ti bagay sa ki devan an. Ok. Ok, so, sa se lòt cheve an. M pa pral nan kole li nan tèt mwen. Men m ap just montre nou li. Li long. Li long anpil, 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 anpil. M konnen n ap renmen sa. Mwen renmen sa. Mwen renmen koulè a, paske mwen renmen koulè cheve anpil. Epi tou, li long. And yes, l ap mare. Ok, l ap mare, men fòk ou fè atansyon paske se pa yon cheve w ap mete toutan toutan nan tèt ou. Se yon cheve w ap soti la ou al nan yon ti fèt, ou mete li pou yon swa, oswa pou yon ti tan jounen an. Aprè sa ou rive lakay ou, retire li, ou pa kite l nan tèt ou. Si w bezwen remete li ankò. Ok, nou wè li. Mwen m poko menm mete l nan tèt mwen, men yon cheve ki mare li ye. So wi, si w konn ranje cheve ou, ou ka ranje li byen bèl nan tèt ou, paske mwen renmen sa anpil, an. Oh. Ya, depi ou fin kole li la nan tèt ou, depi ou konn kòman pou fè, ou gen dwa retire ti cheve, ou fè baby hair, ti cheve danfans, ou fè li epi tou. Wi, oh yes. Mwen renmen cheve sa anpil. Mwen renmen li anpil. Zafè mwen di nou pou nou ajoute mwen sou Instagram oswa Snapchat pou lè m mete, lè m fè videyo sa yo, se sou Snapchat oswa Instagram n ap plis wè m avèk yo. Lè m abiye avèk yo, n ap wè kòman yo byen look. Men mwen renmen cheve sa anpil. Li long anpil. Nou wè? Li vrèman long. Yon lòt bò. Wi, ou ka fè li, ou ka fè li bò ou vle. Ou ka fè li nenpòt bò. Nenpòt bò, bò. Cheve woz. Sa pa cheve woz. Li kou yon cheve jòn abriko. Men li bèl anpil. Di m èske nou renmen sa plis oswa lòt ti piti an? Sa ti piti an? Sa nou renmen ti piti an plis? Men mwen renmen sa anpil. So, m ap chache pri an, m ap mete li avèk non an, m ap ekri li, epi tou anba videyo m ap mete yo. Si w isi, ou enterese, ou ka tcheke li. Oswa si w Ayiti tou, ou enterese, ou gen dwa fè moun isi, si w gen moun isi, fè moun isi achte li voye pou ou. So, mwen swete nou renmen ti videyo sa, m ap fè anpil videyo ki konsa, ki m ap mezire bagay pou nou, rad oswa cheve, sa nou vle an. So, se sa yo mwen gen pou m fè, men y ap vini, ok? So, abone sou chanèl la, epi tou fè kòmantè, like, epi tou m ap wè nou nan lòt videyo, ok?